Bonjou YouTube, jan nou toujou di l la, si w ap koute nou maten, si w ap koute nou aswè, pou nou di bonswa. Jodi a se yon plezi pou nou ankò pou nou vini avèk yon videyo. Byen antandi, malgre w pap wè vizaj nou k ap pale, men nou mete foto yo pou nou kapab pase, pou nou kapab fè mesaj ke nou vle fè pase an pase. Byen avan tou, si ou poko abòne avèk chanèl la, nou swete pou w kapab fè sa kounye a. Si ou deja fè sa, nou kapab envite pou w kapab envite fanmi w avèk zanmi w pou w kapab abòne nan chanèl la, nou p ap regrèt. E nou la pou nou kapab tande w, nou la pou nou kapab fè tout efò pou nou pote sa ki nesesè pou ou. E tout sa ke nou fè, nou tyen aske pou nou pataje l avè w, pou nou pa sere w anyen. Sijè nou genyen jodi a, jan anpil moun toujou ap poze nou kesyon, kijan fè cheve nou toujou rete bèl, kijan fè cheve nou toujou an sante, kijan fè cheve nou toujou long. E sa ke li ye, kisa ke nou fè? Yonn nan bagay ke w bezwen konnen lè w ap fè natirèl, se ke cheve natirèl se bagay ki renmen dlo, ki renmen dlo anpil, anpil. San dlo, cheve natirèl pa ka viv. Non sèlman cheve natirèl li renmen dlo, pou dlo a rete ladan l, fòk ke cheve a li menm li byen nouri. Anpil fwa nou gen tandans pou nou kapab pase anpil bagay nan tèt nou, epi pafwa nou ap di konsa ke cheve an pa vle rete idrate, lè nou idrate l, li tou sòti. E pafwa li konn yon erè, dèfwa kijan nou konn, lè nou konn al kouche, nou pa kouche sou yon tèt oreye saten, nou pa mete yon bagay saten nan tèt nou, zorye a konn pran dlo a, sa konn fè tou nan maten lè nou leve, nou jwenn tout cheve an sèch. Men anpil fwa tou, li konn se nitrisyon cheve a manke, li cheve a pa nouri, cheve a pa gen pwoteyin, li pa gen anyen, li fèb. Sa vle di tout dlo mete ladan l, tout sa w mete ladan l, yo kouri, yo ale. Sa ke ou menm ou bezwen konnen, avan menm ke ou kòmanse pou kapab fè cheve, oubyen entansyon pou fè cheve natirèl, oubyen ou ap fè cheve natirèl, oubyen ou nan tranzisyon, fòk ou chanje alimantasyon. Chanje alimantasyon pou kapab manje pi byen, pou kapab gen yon bòn alimantasyon, pou kapab nouri byen, pou kapab pran tout sa ki nesesè yo. Depi ou fin pran tout sa ki nesesè yo, ou bwè kantite dlo ou sipoze pran, kounye a la ou ka travay nan cheve w. Kounye a lè w ap travay nan cheve w, kounye a, yonn nan bagay ou pral bat pou konnen, konn ki tip de cheve ke w genyen. Lè w fin konn ki tip de cheve w genyen, bat pou konnen kisa ki al avèk cheve w. Se vre ou pral apèn kòmanse, ou ka poko konnen, men eseye. Eseye, depi w ap eseye, ou eseye pa eseye yon fwa yon bagay yon fwa, eseye de twa fwa, epi aprè w ap konnen si l ale avèk cheve w oubyen si l pa ale. Depi w wè l ale avèk cheve w, tou kenbe l. Kenbe l, di sa a se pou mwen. Lwil yo ankò, eseye. Chache ki lwil ki ale avèk cheve w. Lè w fin jwenn lwil lan ki ale avèk cheve w la, ou kenbe l. Kounye a lè w fin kenbe l, ou pa pral fout kòmsi moun sa di w fè sa, ou fè l, sa di w fè sa, ou fè l. Kounye a la ou rete sou yon bagay. Ou rete sou yon bagay pou kapab swiv, pou cheve w kapab grandi. Kounye a la, lè w fin rete sou yon bagay, kounye a ou fin konnen tout sa pou fè kounye a, ou gentan konnen. Ou gentan konnen ou bwè anpil dlo, ou konnen manje w ekilibre, ou konnen ke ou gen yon pwodui, ou gen yon seri de trètman natirèl ki ale avèk cheve w, ou konn ki chanpou ki ale avèk cheve w, ou konnen ki lwil ki ale ansanm avèk cheve w. Kounye a la, kisa w pral fè? Evite manipile twòp cheve w. Paske lè w manipile cheve a anpil, sa rann kont li kase anpil. Lè w ap manipile yo tou, lè w ap penyen, fè si ke ou kòmanse rale cheve a depi nan pwent oubyen ou fè yon demelaj avèk dwèt. Avan menm ke w fè demelaj la, fè si ke ou mete dlo, ou mete lwil, ou mete bè pou cheve a kapab byen demele. Epi lè cheve a fin byen demele, lè sa a, w ap ka fè demelaj la san krent epi cheve an p ap kase. Evite pou kapab fè plizyè kwafi nan yon semèn si pa gen yon emèjennsi, fè yon kwafi pwotektris, yon kwafi k ap rete k ap fè w yon semèn. Lè sa a, cheve an li menm l ap an repo, li p ap gen pwoblèm, w ap gade w ap wè cheve ap grandi. Depi w fin fè tout bagay sa yo, pa okipe w de cheve lòt moun, pa okipe w de kijan cheve lòt moun grandi, paske cheve nou chak grandi yon fason diferan, cheve pa w ka grandi pi rapid ke cheve pa m. Kounye a la w pral okipe w de sante cheve w. Depi w wè cheve w an sante, ou wè cheve w bèl, ou konnen ou fè tout bagay pou fè, sèlman rete kounye a la. pou w admire cheve w, pou w kontinye fè sa ke w genyen pou w kapab fè pou cheve w la. Pa pran nan kouran, pa pran nan sa moun ap di, pa gen kesyon ke nou te fè koupe cheve ansanm, gad ki longè cheve w genyen, gad ki longè cheve pa m ye. Pa gen kesyon ke nou kòmanse trètman natirèl ansanm, men kijan cheve pa w ye, men kijan cheve pa m ye. Se yon kesyon de kijan cheve m grandi, kijan cheve w grandi, kijan bote cheve m ye, kijan bote cheve w ye. Cheve w ka pi long pase m, men cheve m an sante pase w. Cheve w ka pi founi, cheve w ka pi long pase w, men cheve m gen plis volim pase w. Kounye a sa depan de ki objektif nou, sa depan de kijan cheve nou grandi. M te kontan pataje ti moman sa ansanm avè w, se paske m pa vle kite w konsa. Nou espere wè ankò nan yon lòt videyo, jan m toujou di w la, pa neglije envite fanmi w, envite zanmi w pou kapab vini sou chèn nan. N ap toujou lage ti videyo pou ou, ti bagay ki enteresan, e tout sa ke ou menm ou ta vle tou, ou mèt fè nou konnen, nou menm n ap pote l pou ou. Nou swete wè ankò nan yon lòt videyo. Bye bye.